Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. M konn ou gon ti bagay sou ou. Si m gon bagay sou mwen? Ou vin avèk Jimmy wi. Di bon ti bagay. Hein? Bon, bon ti men menn. Bon ti men menn. Bal kòb la, depi m kwaze avè w m ap koupe tèt ou met sou vant ou. Oh! Ou touye m nan. Ou tande? JJM kote li vrèman mele ansanm avèk Jimmy, kote Jimmy rive sou misye, li di misye ou gen 24 èdtan pou kale Miss Love lajan an, sinon m ap koupe tèt ou mete sou vant ou. Wap banm sentèz, wap banm tout tèz yo nèt. Sipozon. Ou zanmi m ki gen non enkonvenyan wi. Aprè volim presyon sa, JJM sot pran nan men Jimmy, misye kouri tou dwat l ale kay Chichi yon fason pou Chichi te ka jere l. Men ta sanble Chichi rete solid pase yon wòch, misye pap jwenn anyen nan men manzè. Nathalie rive sou JJM kote li vin di JJM li pral marye se pi bèl nouvèl JJM te ka resevwa aprè sal sot pran nan men Jimmy an. Men misye mete 2 menl anlè lap bay granmèt la glwa men se byen konte mal kalkile paske Nathalie pa prè pou lache misye yon may. Kote Nathalie di misye menm sim fin marye men wap toujou on mennaj sou kote. Nap gade ti bat kò sa li pa wè ki fanm pou li al renmen se fanm Fanfan gen je sou li an. Eske misye se ta yon espedisyon yo fè nan dèyè misye pou misye ta jwenn lanmò nan semèn sa. Sa nou poko ka di w sa men nou pral gade ki afwontman ki pral gen ant misye avèk Fanfan. Pandan nou wè Fanfan ki rive sou misye, eske Fanfan ap bay misye chans ankò oubyen ap tou fin avèk misye? Map di tout moun ki tap gad video sa mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou gade li. Map tann nou nan yon pwochen video e si w potko abòne pwofite abòne pa gade video san abòne epi pa bliye pataje yo tou.